Bonjou, bonswa entènèt. Byenvini sou chanèl Tandans Magazine. Nan videyo sa nou pral pataje kèk bagay ak ou sou kowona. Si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne ak nou, ajoute notifikasyon, like videyo a. N ap pran yon poz, n ap retounen. Kowona li menm ki pran nesans an Chin, aktyèlman la li ap fè ravaj nan tout mond lan, Ozetazini se sa l bliye li pap fè. San konte anpil lòt peyi tankou Espay, anpil lòt peyi atake ak viris kowona sa. Kowonaviris pa yon fatalite. Kil sifi ke ou aplike prensip sanitè yo, aplike tout prensip dijyèn yo, lave men w, toujou fè pridans pou w pa tèlman pote kole an foul avèk moun, pa tèlman bay akolad a moun, lamen avèk moun, pwoteje tèt ou, pwoteje sante w e konsa tou w ap pwoteje yon lòt moun ki nan anviwònman w pou w pa atrape viris sa. Daprè enfòmasyon, ta sanble nan menm sid Chin gen yon lòt viris ki rele antaviris ki ap devlope nan sid Chin, li gentan tiye prè de 3000 pèsòn. Jiskaprezan, pou viris sa ki rele kowona, yo poko janm twouve yon antibyotik kont li. Men yo ap fè pridans, fè kèk ti amenajman pou li pa ta arive tiye twòp moun. An Ayiti, anpil moun pa fin kwè yo ta sanse panse bagay kowonaviris lan se yon rimè. Konsa anpil kwè atis Roody Roodboy ki trè popilè, ki arive enfekte avèk viris kowona sa, kote ke li te an vwayaj an Frans, li te fè afwontman ak anpil moun ki te gen viris kowona sa, li menm rantre an Ayiti avèk viris sa nan san l, li menm arive lopital aktyèlman, li pa tèlman twouve l nan yon bon sitiyasyon. Anpil moun ta panse gouvènman an ap fè bòz avè l pou yo fè lajan, men yon moun se rete vijilan, viris kowona li pa epanye pyès moun, se rete vijilan avèk tèt ou, lave men w, evite tout prensip dijyèn yo pou w kapab pa atrape viris sa. Kiba ki toujou pote soutyen l avèk Ayiti, anviwon 300 konbyen medsen gentan ateri sou sòl Ayiti an pou pote kole avèk Ayisyen jis pou twòp de nou menm pa ta rive viktim de viris kowona sa. Shakira, yon atis ki trè popilè nan mond lan, li pwomèt pou l bay Ayiti 5 milyon de dola. Kòm dirijan nou yo, lè peyi a frape pa yon katastwòf oubyen li frape pa yon epidemi, yo jwenn yon fon pou yo ede moun oubyen ede peyi a, kòb sa yo, yo toujou bati fo pwojè, bati anpil fo pwojè di ke yo pral reyalize tèl pwojè, tèl pwojè. Anvan kòb la rive, te gentan gen plizyè lòt bagay pou yo fè san pa janm gen ankenn egzekisyon ki fèt. Nou ta swete, lè Leta ayisyen jwenn lajan, li fè yon bagay pou peyi ak li. Ede moun ki malad yo, sove lavi yo. 2012, peyi Latirki te fè Ayiti kado yon lopital nan Kwadèboukè, jiskaprezan se rat k ap dòmi nan lopital sa. Chaje medsen an Ayiti, men pa janm gen anplwa pou yo. Malad toujou ap soufri, pa janm gen oken trètman pou moun sa yo. Politisyen Ayiti, yon nèg tankou Jude Celestin, chak 5 an, li parèt vin fè pwopagann, vin fè politik destriktif. Èske nan sitiyasyon sa yo, se pa lè sa Ayiti ta bezwen envestisè? Politisyen yo, ann fè yon fason pou nou ede peyi a. Mèsi avèk tout moun ki te swiv videyo a e pa bliye pataje videyo a. abòne chanèl lan pou w kapab jwenn plis videyo ankò. Babay tout.